Yeah! Sa k ap fèt? M kontan konekte avè w. M te vle fè yon live diferan jodi an. Si w branche, si w konekte, ok. Jan w wè m lan an, se konsa m ye. Hein. So, m ap gade si m te ka fè yon jeu de lumière. Bon, jeu de lumière. On lè limyè an te ka konsa, apre sa konsa, apre sa konsa, apre sa konsa, apre sa konsa. Anyway, si w konekte, si w branche, jwèt lan fini. M espere ke m rive gen atansyon w. E si m gen atansyon w, m vrèman kontan e ekstrèmman eksite paske nou konekte, nou branche, ou zanmi m sou Facebook oubyen si w ap tande oubyen gade videyo sa nenpòt kote w ap gade l lan oubyen w ap gade replay lan nenpòt lè w ap gade l lan tou ok e m gen mayo kòman e Oser Entreprendre ok sou mwen. Pa aprann de eksperyans ou sèlman. Donk, m pral pale de sa. M pral pale w de sa nan videyo sa. Epi m pral pale w tou de, si w se yon moun ki nan biznis, youn nan objektif ke w dwe genyen. Ok? E objektif sa, si w konprann, si l klè nan tèt ou, e si, ban m di w, sa ka rive lè w te fèk kòmanse, bagay lan pa t klè, epi ou t ap poze tèt ou kesyon. Men si w konprann objektif sa, w ap wè, l ap mennen w lwen, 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 pi lwen ke ou te ka janm, janm, janm imajine. Ok? So, ajoute yon kòmantè, pataje videyo sa, si w konekte. Ann antre dirèkteman nan poukisa anpil moun ke w tande pale de yo, petèt ke w li liv yo, moun sa yo, yo viv anpil eksperyans, e poukisa ou menm ou pa dwe aprann de eksperyans ou sèlman? Poukisa w dwe aprann de eksperyans moun sa yo? Ok? Men anvan m fè yon ti pale plis sou sa, ban m rakonte yon istwa. Ok. Jis imajine, ban m rakonte yon senaryo pito. Jis imajine ou menm ki gen yon objektif ke w vle reyalize, oubyen ou gen yon rèv ke w vle reyalize. Epi sa k rive, petèt paran w, zanmi w, fanmi w, moun ke w konnen, yo pa t reyalize l. Oubyen, ou ka pa gen egzanp sa devan w nan kominote w, oubyen nan katye w, nan zòn kote w ap viv, oubyen nan legliz ou. Ok? Epi, wè m ap toujou ap jwe a limyè an. Ok, men, franchman, m vrèman vle gen atansyon nan sa, paske, fò m di w, si gen youn nan bagay ke m aprann e ki pèmèt mwen avanse nan aktivite ke m ap fè, se sa w wè m ap pataje avè w lan la. Ok? So, jis imajine objektif ke w vle reyalize an, epi w ap poze tèt ou kesyon, kòman pou w reyalize l? Poukisa? Paske moun ke w konnen, zanmi w, fanmi w, moun ki bò kote w, moun k ap viv nan menm katye avè w, oubyen ki nan menm travay avè w, oubyen ki grandi avè w, oubyen paran ke w genyen, yo pa reyalize objektif sa yo. E ba l petèt li ekstrèmman difisil pou ou paske petèt ke w santi bagay sa nan ou, petèt ke ou t al yon kote epi w te wè yon bagay, epi bagay sa, epi lè w te fin wè l lan, ban m di w, li te fè sans epi w te di kèt, ou jwenn enspirasyon, epi ou di kèt, sa se yon bagay ke w ka reyalize. Mentnan, jis imajine fristrasyon ke w ka genyen lè w santi ke ou gen yon bagay nan ou ke w ka reyalize, epi ou wè ke ou poko ka reyalize l. E lè sa w ap poze tèt ou tout kesyon. Kòman pou reyalize l? Kisa pou fè? E moun ki bò kote w malerezman, petèt ke yo ka pa konprann ou. E sa k ap rive, otomatikman ou kòmanse, ou pran desizyon an, paske tout bagay kòmanse a yon desizyon. Epi ou pral poze tèt ou kesyon, epi ou pral fè yon seri de aksyon, epi ou pral viv yon seri de eksperyans. Eksperyans sa ke ou pral viv yo, youn nan danje k genyen se lè w viv yon eksperyans, sa w vle reyalize an, ou kòmanse fè aksyon, aksyon ke w fè yo poko pèmèt ou reyalize l, e petèt ke li ka pran w, m pa konnen, 2 mwa, 6 mwa, 5 an, 10 an, gen moun li pran yo tout lavi yo. E sa ki enteresan oubyen sa ki enpòtan ke w dwe konprann, e sa m vle pataje avè w nan videyo sa, eksperyans ke w ap fè yo, yo ap aprann ou anpil leson. Eksperyans w ap fè yo, petèt anpil nan yo ka pa sa w vle reyalize an. Yo ka pa objektif, ou ka poko ka reyalize objektif sa ke w genyen an. E tout sa yo se eksperyans ke yo ye, se leson. E leson sa yo gen leson ki ka pi difisil pou w aprann. M sonje m t ap pale a yon moun, epi moun nan te di m, Johnny, pa gen move eksperyans. Jis gen yon seri de leson ki ekstrèmman, ekstrèmman pi difisil oubyen pi difisil pou yon moun aprann. Ok, bon, m panse gen move eksperyans wi, men gen de eksperyans ke w viv, yo tankou de leson ki ekstrèmman, ekstrèmman difisil pou w aprann. Donk, poukisa pou ou menm ou pa dwe aprann de eksperyans ou sèlman? Paske eksperyans ke w fè, li ka poko, li ka poko eksperyans sa a ke w vle fè an, ke w ka gen l kòm temwayaj, epi w di, bon, m te fè sa, m te fè sa, epi bagay yo te difisil, epi boom! Bagay yo mache, bagay yo vin mache pou mwen, epi kounye a w ap gen sa kòm temwayaj. Li ka poko eksperyans sa a, li ka, petèt ou eseye fè yon bagay, epi li pa mache. Apre sa w fè yon dezyèm, li pa mache. Men nan tout eksperyans sa ke w viv yo, yo pral aprann ou yon seri de leson. Mentnan, sa pral depann de eta despri w, mantalite w, moun ki bò kote w, sa w deside aprann, sa w deside tande, sa w deside, ban m di w, gade, paske tout sa enpòtan nan atitid ke w pral genyen lè w viv yon eksperyans, sitou si se yon move eksperyans oubyen si se yon eksperyans ki gen anpil leson ki difisil, vrèman, vrèman difisil pou w aprann. Eksperyans sa yo ap kite leson pou ou, e leson sa yo, sa pral depann de eta despri w, yo ka difisil pou w aprann. E si yo difisil pou w aprann, ou menm kòm moun, ou pral ap plede reflechi, ap plede fè lojik, ap plede di tèt ou, kèt, èske sa, si m te fè yon erè, èske m oblije al fè l ankò? Ok? E gen de eksperyans ke w ka viv, moun yo gon tèm yo konn di an kreyòl, chat tonbe nan dlo cho, l pè dlo frèt. Gen eksperyans ke w viv, ou mèt kwè m. Bagay la pa t mache, ou pa gen anvi tounen ladan l. Ban m yon egzanp senp. Ann di, ann pran egzanp yon moun ki rantre nan yon premye konpayi network marketing, li rantre nan yon dezyèm konpayi network marketing, li rantre nan yon twazyèm. Epi chak konpayi ke l rantre ladan l, bagay lan pa mache. Epi moun yo di l bagay sa p ap mache, epi moun fin konnen l, a, maten midi swa, oubyen chak 2 mwa, chak 3 mwa, chak 6 mwa, epi l nan yon bagay diferan. Mentnan, moun sa se si ke l ap viv anpil eksperyans, se si ke l ap aprann anpil leson, si l aprann yo. Men yon bagay ki enpòtan, leson ke l aprann yo, ban m di w, yo rele leson, men leson ke l aprann yo, se pa sèl yo k genyen nan lavi oubyen nan sa ke l ap fè an ke l ka aprann kòm leson. Ban m reprann ankò pou ou. Leson ke l aprann yo, nan sa l ap fè an, e li ka nenpòt bagay. Se pa sèl leson sa yo ki genyen nan lavi ke l ka aprann. Sa sa vle di? Li fè yon premye eksperyans, yon dezyèm eksperyans, l aprann leson. Epi, bagay yo ka difisil pou li. Epi, bagay yo poko mache. Epi, l ap aprann de sa, l ap aprann, l ap grandi. Men bon, bon, gon lòt pi gwo leson ke l ka aprann. Pi gwo leson ke l ka aprann nan, se de eksperyans lòt moun. Eksperyans lòt moun, ban m di w, se youn nan pi gwo sous ke w genyen kote w ka aprann. Pi gwo sous, ban m di w, pi gwo ke tout, nenpòt ki inivèsite ki te ka genyen sou latè. Ban m redi w sa ankò. Espesyalman si w se yon pwofesè, oubyen si w se yon elèv, oubyen si w se yon moun ki nan inivèsite, oubyen ki lekòl, ban m di w. Eksperyans lòt moun se youn nan pi gwo sous, pi gwo kote w ka aprann. Tande wi, pi gwo kote ke w ka aprann. Mentnan, se kòmsi m ta di w gen bon lekòl epi gen move lekòl. Èske se de tout moun ke w dwe aprann eksperyans de yo? Non. Èske w pa dwe seleksyone moun ke w dwe aprann de eksperyans yo? Wi. Èske moun ki ta renmen w aprann de eksperyans yo, èske yo la? Wi, yo la. Moun sa yo ekri liv. Petèt yo sou Facebook maten midi swa ap fè videyo. Petèt yo sou Instagram maten midi swa ap fè videyo. Petèt yo sou YouTube maten midi swa ap fè videyo. Petèt ke yo vle konekte avè w, paske m konn youn nan bagay ke m dekouvri, paske m konekte. M konekte avèk anpil moun ki fè gwo siksè nan vi yo. E moun sa yo aprann mwen anpil bagay. Youn nan bagay ke m dekouvri, ke m aprann, se ke gon vrèman lè w vle kòmanse fè siksè, gon transfòmasyon ki pral kòmanse fèt nan ou, epi ou pral konprann ke siksè ke w vle fè a, li pa siksè pa w sèlman. E gon reflè, gon chanjman k ap fèt nan lespri w la, kankou, ou wè, l ap fèt tchik, konsa. M pa konn si l rive w deja, mwen, men mwen li rive m. E li rive m petèt nan nivo sa oubyen nan nivo sa, a yon nivo kanmenm. E chanjman sa, ou konn kisa l ye? E mwen remake lakay anpil moun ke m konekte ansanm avèk yo, ki fè pi gwo siksè pase m, e ke m ap aprann de yo. Chanjman sa, se w ap pase de mòd Kisa m ka jwenn, kisa m ka jwenn, kisa m ka jwenn, kisa m ka jwenn, kisa k pou mwen, ki lajan ke m ka fè, kisa m, ou konprann? Epi w ap pase de mòd, ban m di w, ou pè, ou ta renmen genyen, ou ta renmen genyen, ou ta renmen genyen, ki ekstrèmman bon, epi w pral pase nan mòd, kòman w ka kontribiye, kòman w ka kontribiye, kòman w ka ede, kòman w ka ede, kòman w ka kontribiye, kòman w ka kontribiye, paske, ou konn sa k bèl? Plis ou kontribiye, plis ou ede, se plis w ap itil, E se plis moun pral tankou pa ka viv san ou. E depi ou rive nan nivo ke moun, w ap ede anpil moun, e moun pa ka viv san ou, epi ou ofri solisyon, ou ofri sèvis, ou ofri, ban m di w, ou rann lavi moun yo fasil, mèt kwè m, w ap ouvri pòt pou anpil bagay. Donk, moun sa yo, yo la, y ap pataje maten, midi, swa, eksperyans yo, sa yo viv, e kòman sa te ye pou yo, pou yo, bon, lè bagay yo te difisil, epi yo pa t abandone. Donk, moun sa yo, gon bann leson ke yo ka pataje ansanm avèk ou. Donk, pa aprann de eksperyans ou sèlman, aprann de eksperyans lòt moun. E pa tout moun, e gen moun ki petèt p ap pataje, e gen moun ki petèt ap bay konsèy gratis, e gen de konsèy, olye w pran yo gratis, pito w te peye pou w pran konsèy sa yo, paske moun sa yo petèt yo fè yon seri de eksperyans ki pa mache, epi bagay yo pa bon, epi yo di w, e bagay yo pa bon. Ey, pa bliye, si yon bagay pa mache, petèt li ka pa mache pou ou. Ou pa oblije, ban m di w, ap mache deyò epi di sa pa mache, sa pa mache. Ok, pa gen pwoblèm, sa pa mache, men kisa k mache? Ok, pa gen pwoblèm. Sa pa ka aplike an Ayiti. Men kisa k aplike? Pa gen pwoblèm. Ou pa ka fè sa mache, men kisa w ka fè mache? Kòman w ka kontribye? Pa gen pwoblèm, ok. Se vre ke m konprann ou, ou ka tèlman renmen lòt yo, ou pa vle yo tonbe nan tou an, men èske ou ka ede yo bouche tou an? Oubyen èske si yo sot nan tou an, ou menm ou ta aprann yon bagay epi bagay sa w ta aprann nan ka ede yon moun sot nan tou an? Ou konprann? Donk, pa aprann de eksperyans ou sèlman, aprann de eksperyans lòt moun. Epi, espesyalman, m panse sa se dènye pati ke, oubyen dènye bagay ke m vle pataje avè w nan videyo sa, si w live oubyen si w ap gade replay lan. Si w se yon moun ki nan biznis, youn nan pi gwo responsablite ke w genyen, oubyen bagay sa lè w konprann li, oubyen youn nan pi gwo bagay ke w dwe konprann, lè w konprann li, l ap ede biznis ou pase nan yon lòt dimansyon, nenpòt sa w t ap fè a. E w ap kòmanse grandi. Sa m ap di w lan se eksperyans veki. Ok? Youn nan pi gwo bagay ke w dwe konprann, si w se yon moun ki nan biznis, se pa ou menm sèlman ki ka fè tout bagay. Youn nan misyon ke w genyen, youn nan bagay ke w dwe konprann ki ekstrèmman enpòtan, se ke ou dwe monte yon ekip. Tande wi, ban m reprann ankò pou ou. Youn nan bagay ke w dwe konprann, si w se yon moun ki nan biznis, se ke ou dwe monte yon ekip. Ok? So, m espere ke sa m te pataje ansanm avèk ou an, ou te jwenn yon enfòmasyon petèt ke w konnen deja, petèt ke ou pa t konnen, petèt ke ou dekouvri, petèt ke ou ka pataje l avèk yon lòt moun. Si w ta gen kesyon, sijesyon oubyen kòmantè, nenpòt sa w ta genyen an, ou panse ke ki ka itil yon moun, oubyen petèt ke ou ka dakò avè m, petèt ke ou ka pa dakò avè m, petèt ke ou ka di Johnny non, m dwe aprann de eksperyans mwen sèlman, m pa ka pran eksperyans lòt moun, eksperyans lòt moun ka pa itil mwen anyen, hey! Pa gen pwoblèm. Ajoute yon kòmantè anba videyo sa e si w dakò, tape 7, pataje videyo sa, ekri m, m pa konnen, fè sa k pi rapid pou ou an, pi fasil, men si w vle ou ka tape 7, li pi rapid. Donk jis imajine, menm si w pa ta dakò avè m, men jis imajine, yon moun li fè 15 an, 5 an, 10 an, 30 an nan lavi l, l ap eseye sa, eseye sa, epi finalman l jwenn yon bagay ki mache, epi boom, epi bagay li jwenn ki mache an, bon, li santi emosyon sa nan li, kote l gon mesaj ke, kote l vle pataje, epi li kòmanse pataje. Epi tout erè ke l te fè, li menm, sa l fè? Petèt ke l ka ekri yon liv, petèt ke l ka ekri plizyè liv, e petèt ke liv sa yo ka disponib, ou jwenn yo, oubyen ou tande pale de yo. Anyway, moun sa yo la, pa aprann de eksperyans ou sèlman, aprann de yo menm tou. Yo la, y ap pataje, yo vle ede ou. E fò aksepte pase nan lòt dimansyon avèk moun sa yo. Donk, m kontan konekte avè w, si w aksepte pase nan lòt dimansyon avè m tou, m ap ekstrèmman kontan. E m pa pral di, oh, m vle ede w, m vle, non. Fò n ka grandi ansanm, paske menm jan avè w, m sou yon chemen, menm jan avè w, m viv anpil eksperyans, menm jan avè w, youn nan bagay ke m konn di lè m ap pale de eksperyans, m di eksperyans chanje moun 3 fason, li ka fè w vin mechan, li ka fè w pè moun, men li ka fè w renmen moun. E m swete ke ou pa kite eksperyans ou fè w pè moun, ou pa kite eksperyans ou fè w mechan, transfòme w, fè w vin mechan, men m swete ke eksperyans ke w viv, si se ta move eksperyans, ke w aprann de yo, men w pa aprann de move eksperyans ou sèlman, men w aprann de bon avèk move eksperyans lòt moun, leson ke yo aprann, E kòman ou menm, si moun nan te tonbe nan twou, ou pa oblije tonbe nan twou an, epi ou aprann de li, konekte avè l. Donk, kòmantè, sijesyon ke w gen sou videyo sa oubyen sou lòt videyo, epi pa bliye grenn konsèy sa ke m te pataje avè w lan, si w se yon moun ki nan biznis, aprann monte yon ekip, paske e pa ou k ap ka fè tout bagay yo, e ou menm, kisa w genyen? Se yon vizyon. E vizyon an, se kòmsi ou se yon enjenyè k ap fè yon kay. Epi kay lan, li nan tèt ou, ou pran l, ou mete l sou papye, apre sa ou pran l, ou kòmanse vann, pale avèk lòt moun, vann yo ide an, epi ou kòmanse reyalize l. Epi lè w kòmanse reyalize l, w ap wè, ou p ap konn fè sa, ou p ap konn kòman yo pentire, ou p ap konn kòman yo fè sa, ou p ap konn kòman yo met blòk, ou p ap konn, yon bann bagay ou p ap konn kòman yo fè. Men misyon w se kòman pou jwenn moun ki ka met blòk lan, moun ki ka pentire an, moun ki ka, m di w, jiskaske ou menm ou fè kay lan, jiskaske lè w fè kay lan, ou mete yon dezyèm etaj sou li, apre sa ou mete yon twazyèm etaj sou li, apre sa ou fè yon lòt kay, apre sa ou vin ap fè kay pou moun. E, se mantalite sa ke w dwe genyen, si w se yon moun ki nan biznis, e si w konprann sa, se youn nan pi gwo, pi gwo bagay pou w ka konprann nan lavi biznis ou. Ok? Bon randevou pou yon lòt videyo. Ann rete konekte. M espere ke m te atire atansyon w. Si wi, ajoute yon kòmantè si w twouve m komik. M pa komik. Nenpòt jan w twouve m nan, ban m di w. M ta renmen gen feedback ou. Ajoute yon kòmantè anba videyo sa epi si gen yon enfòmasyon ke m pataje avè w ki pote valè nan lavi w oubyen nan sa w te konnen deja oubyen ke w ta renmen aprann, fè m konn sa anba a oubyen pataje l avèk yon lòt moun, tag yon zanmi w ke w konnen. Epi mwen menm avè w, m ba w randevou pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.